On nèg ki twonpe w, sa pa vle di ke l pa renmen w pou sa, non. Tande byen epi kite yon kòmantè. Sa pa vle di l pa renmen w pou sa. Tande. Nou tande pawòl sa? Se sèl Jezikri ki te vin sou latè ki te òm e espri. Nou menm nou òm sèlman, se lachè. Gen bon fanm toujou wi. Exact les garçons! On nèg ki twonpe w, k al kouche sou a on lòt fanm, sa pa vle di ke li pa renmen w pou sa. Rebise l ankò. Donk se paske l tèlman renmen w lan ki fè ke. Gabriel, si m sòti avèk on nèg on lòt fanm pa pran feeling nan li, m ap kite w. Dadou. Gadon kou manman bèf. Non, fanm sa frape fò. Ok, m pa gen pwoblèm ou gen dwa pran feeling nan li. Men m gen pwoblèm le fèt ke. Sa vle di ke nèg mwen ka pran feeling nan lòt fanm tou. Game nan bèl la. E pa wè wè Miko isi. Ok, sa, donk, pandan ke w dakò nèg ou ka pran feeling nan lòt fanm nan, fòk ou dakò tou ke nèg ou ka kouche a lòt fanm tou. Li ka toujou, m pa di konsa ke pou l pran sa kòm yon abitid. Ou wè l la, manmzè dwat. Men m pa di ke m ap kite nèg mwen paske l kouche avèk yon fanm, m ap kite w pou sanwont. M ap kite w si w wè ke m pa aksepte pou kontinye nan sa, ou wè sa fè m mal, m kriye, m annik deplase la kounya epi menm moman ankò w al retounen ladan l. Ou se yon sanwont, ou di mwens il y a quelque chose qui ne marche pas. Il y a quelque chose qui cloche. Li klè. Kon dlo La kokoye. kounya w ap panse ke nèg sa li renmen w toujou oubyen l pa renmen w? Tande sa m di w la. Non cheri, se jis yon kesyon. Ou di m nèg lan ka twonpe w, pa vre? Jiska prezan l ka renmen m pi rèd. Dwat tankou i. Oubyen tankou yon peyi. Ebyen si l renmen w konsa cheri, poukisa w oblije kite l? Li ka sanwont, li ka vagabon, sa ka nan san l. Men cheri bon l renmen w, sa w bezwen kite l fè? Gabriel tande cheri. Mon amour, non cheri, si l renmen w baby. Tande Gaby, kite l pale. Se youn nan rezon ki fè ke anpil relasyon de 10, 15, 12, 20 an kraze. Se kominikasyon. Avanse cha. Se swa m pa al chèche konnen si m pa vle kite w pou l pa blese m. Ou di mwen si m wè ke sa se yon abitid li ye nan ou, m ap mete w chita pou m pale avè w, pou m di w cheri ekout, m pa di konsa ke kouche w al kouche a fanm nan se renmen w pa renmen m non. Sa se mwen k panse sa, m pa di sa non, men ann aranje yon bagay. Ou pa ka kòmsi avè m, epi lè fini pou lòt fanm ap poste w sou pou lòt fanm ap poste w sou stati yo. On egzanp m ap pran avè w, pou lòt fanm ap poste w sou stati yo ke yo sou kabann, ke yo nan restoran avè w, la s on mank de respè. Yeah, m 100% dakò. Tande byen wi, non, la s on mank de respè. Si pa egzanp. Cheri, si nèg lan te renmen w, menm si sa, nèg lan t ap respekte w. Men gen fanm ki soumoun, Gabriel. Mache avèk respè. Gabriel, gen moun ki soumoun. Talè, on fanm ki chwazi fè sa, se paske nèg lan ba l otorizasyon. M pa gen pwoblèm avè w, non. Non, men m pa gen pwoblèm avè w, non. Donk, kote w ap pale m gen lanmou la? Tande cheri, tande sa m di w lan. M di ke m pa aksepte sa. Pou fanm pran nèg mwen pou ap poste l. Cheri, men m pap kite nèg mwen paske l fè yon pachat deyò. Gòl pi rèd. Exact les garçons! Se sa m di w. Oh, m gen 10 an avèk yon nèg, m marye avè l, m gen 2 timoun avè l, jis paske l al kouche yon fanm deyò, oubyen 2 fanm deyò, l nan vi sesi sela, epi kounya la mwen pou m kite nèg mwen pou sa. Pou m kraze fwaye m paske l al kouche avèk yon fi oubyen m vin sote ke l ap peye inivèsite pou yon tifi oubyen fè yon bagay, m pral di cheri ekout, kòb la e nou tou lè 2 k travay ki fè l oubyen yon bagay de ce genre. M ap eseye kominike avè l pou m konn de quoi il en est, sa k ap pase, il y a une raison. Se sèl lanmou wi ki pa gen rezon. Se sèl lanmou wi o mond ki pa gen rezon. Fè lajan gon rezon, fè bagay gon rezon. Swa w fè bagay pou w dous, pou w santi w byen, ou pa gen bezwen fè bagay ou anvi fè pitit ou. Tout bagay gon rezon nan lavi a. Sèl lanmou, fèt ke n ap fete demen si Dye ve a la, ki pa gon rezon sèlman ki egziste. Bondye pa gon rezon ki fè l renmen nou, l ba nou lavi. Aprè tout konsiltasyon nou, fanm sa se yon fanm ki ka jere gason, ki ta sipoze marye mesye. Nou pa ka kite fanm sa soufri. Nou siyen sou sa.